Bonjou, bonswa tout moun, depann de lè ke ou pral gad videyo sa. Nan videyo sa, nou pral pale ou kijan ou kapab reachte plan ansanm avèk benefis ou fè, ke platfòm nan li menm li jenere ou, ok? Nòmalman la, m sanse nan kont Stack Technology a, sa se kont pa m nan. E mwen sanse gen disponib, nou wè li, saldo disponibles, sa vle di ki sa apeprè 20 dola 85. Èske m ka mete li an fransè? Non, m pa ka mete li an fransè. N ap kite se sèlman an espanyòl, n ap eksplike li, li an espanyòl, n ap eksplike yo an kreyòl, ok? La, sa se premye paj lè ke ou ouvè l la. Lè w pale de dashboard, dashboard la li menm kòmsi se oficina sa virtyèl, ok? An ta di se ofis virtyèl. Se kote ke ou pral wè tout done yo, tout rapò ke gen de envestisman w lan. Nòmalman, lè w ap envesti online, li toujou gon, toujou, chak ap tout platfòm yo toujou gon dashboard oubyen oficina virtual. Menm si w ap fè se biznis online tou, tou gon oficina virtual oubyen dashboard ki pèmèt ou kapab wè kisa k ap pase nan account ou an. La m kapab wè nan ekip mwen an, ok, ekip envestisè ke m gen ansanm avè m yo, m gen apeprè 7 moun ki enskri, m gen sèlman 3 moun ki aktive aktyèlman. M panse ke avan ane a fini, n ap gen apeprè 10 moun ki sanse aktive pou k ap envesti ansanm avè m, epi ki wè, ann di ki vle miltipliye kòb yo. Sanse avan ane a fini, n ap gen apeprè 10 moun la ki sanse gentan aktive. E la nou se bonis dirèk lan, sa se youn nan bonis ke yo bay lè ke ou menm ou fè marketing pou platfòm nan. Èske n konprann? Sa vle di youn nan bonis yo bay se bonis dirèk lan. Toutan si moun nan envesti 100 dola, ou gon 10% ladan ki son 10 dola kòm bonis dirèk ke ou fè. Ok? La ankò, nou li sa bonis binè lan. Sa son lòt bonis yo bay tou, lè ke w fè marketing pou platfòm nan. Bonis binè lan, se lè ke ou sanse ap kreye, ann di ke ou deside kreye ekip, ok, ou ekri ekip de marketing. Nan yo sa pa sèlman ekip de marketing, sa pa ekip ou kapab gen, ann di ke m deside kreye yon ekip, so gen nan ekip mwen gen envestisè, gen moun k ap fè network marketing ki deside pwomosyone ansanm avè m tou. E nòmalman lè moun ap fè marketing, gen anpil bagay ke pou l aprann. Sa vle di moun nan gen yon ekip kote ke tout moun k ap fè marketing ansanm avè l yo, kote l ap kapasite yo, kote l ap kapasite yo, epi tou moun ki sèlman deside envesti, ki pa deside pwomosyone platfòm nan, ki sèlman vle envesti pou l kapab miltipliye kòb li, li pa nan al nan fè marketing, al envite moun, li kapab sèlman moun sa li menm ki deside kreye yon ekip, l ap kapasite ni moun k ap envesti yo, ni moun k ap fè marketing nan. Sa vle di la ou gen kòm devwa pou moun ki envesti ansanm avè w yo, pou kapab ba w tout enfòmasyon ki fo, ok? E, ann di ke si w pa gen enfòmasyon, sa k pral mande ke lè gen kapasitasyon y ap fè sou Stack Technology a, ke mwen menm espesyalman m ap fè, epi enfòmasyon ke m ap pote ba nou, e nou dwe toujou prezan si w panse a kreye yon ekip pou ou kapab fè plis kòb. Paske ou gen envestisman k ap fè kòb, ou gen bonis dirèk lan nan marketing nan ke yo ba w bèl bonis, si se 10% ladan li. Ou konprann? Sa vle di tout 10% sa, moun nan envesti 100 dola, ou fè 10 dola la, 10 dola, ou kapab pèmèt li, pèmèt ou kapab rive atenn yon plan ki se pi enòm. Paske ann di ke ou pran 1 an w ap fè marketing nan, a platfòm sa, ou gen pwòp envestisman pa w ke ou gen nan platfòm nan, epi ou gen, ou gen moun ki k ap ba w, sa k ap ba w, k ap peye w, sa gen moun ke yo te fè marketing nan, gen moun ki deside envesti ansanm avè w, w ap touche pou bonis dirèk, bonis binè, sa vin pèmèt ou, kòb la li menm li kapab miltipliye pi rapid, ou kapab vin kòb pou fè reenvestisman e rive nan atenn yon nivo envestisman ki sanse pi wo, pi enòm. Ok? La, li sanse sa se 3 pati anlè, ok? Epi la, li se win-win rendimiento, sa vle di pa bliye platfòm Stack la, Stack Technology a, li gen 3 tip de envestisman ladan. Ou kapab envesti nan win-win, oswa 3 tip de pwodui ladan, pwodui envestisman. Sa vle di pou youn nan premye pwodui envestisman ou gen ki se win-win, ou kapab envesti ladan li, ok? La, li pral ba w rendimiento diario, kòmsi se randman chak jou l ap ba w la, ok? La ou di tasa del día, sa vle di jodi a m ta sipoze jwenn 0.55 de kòb ke m gen envesti, 55% de kòb ke m envesti an. An total, de kòb m gen envesti an, sa vle di li total la pral ban m 0.25, 25 santim, kote ke mwen pral jwenn pou jounen jodi a. Nou kapab wè nou kòmanse depi anba pou nou kapab avanse. E gen moun ki kapab di, ah, ou menm ou te gen plis kòb, ou envesti, menm toutan ou gen plis kòb, e lè sa, mwen m kòmanse depi anba pou m kapab wè ansanm avè m kijan envestisman ap avanse. Pa bliye, tip de envestisman sa yo, se tip de envestisman dijital, se yon mond ki sanse nouvo, e se yon mond ki sanse bastante riesgoso, ok? Sa vle di, si w deside envesti nan platfòm sa yo, fò w kapab pran kont ke tip de envestisman li ye, ki fason ke ou kapab benefisye li de yon fason kòrèk, ok? Epi la nou gen lòt, se yo gen win-win, ok? Premye pwodui envestisman yo gen ki se win-win. Apre sa, ou gen Token Way, ok. Epi gen sa Token Way. Ah, ok, Token Way Unilevel. La, se pa, sa se komisyon, wè li, comisión sobre ventas de Token Way. Sa vle di lè ke, ann di si w gen Token Way la, epi gon moun ki achte, ki envesti nan Token Way, ki achte pwodui envestisman sa, ok, ki envesti nan pwodui envestisman sa, pwodui, ann di pwodui finansye sa. E la, ou sanse pral wè tout komisyon ke ou resevwa yo pou a tout moun k ap achte Token Way nan ekip ou an, ok. La nou gen Token Way rendimiento diario. Sa vle di lè ke ou envesti an, ou gon pousantaj y ap ba ou. Tasa del día, l poko tonbe, ok. Tasa del día poko tonbe, e lè l tonbe, w ap wè l la. Epi, nan USDT an, se kote ke konbyen kòb ou pral resevwa pou Token Way ke ou genyen. M panse ke pa m nan li pa parèt, m panse gen dwa se paske m pa gen, m pa ko envesti nan pwodui finansye sa, m poko envesti ladan li. Sèl envesti sa, sèl sa m envesti se win-win, ok? M gen apeprè 45. E jodi an la, objektif videyo sa, se pou kapab montre w kijan ou kapab reenvesti. Ann di ke si w gen kòb disponib sou platfòm nan, ou kapab reenvesti li. Paske mwen pa bliye, mwen kòmanse envesti nan platfòm sa, ki gen apeprè, m kwè se la n gentan sou 1 mwa konbyen, oubyen 1 mwa oubyen 2 mwa, ke de vin kòmanse envesti nan platfòm sa. Ok? E la nan benefis ke m gentan fè, m fè apeprè 21 dola, 21 dola 559, ke m gentan fè ladan li. Èske nou konprann? Sa vle di nou kapab ale nan compras, nou prale nan mis pedidos, nou pral wè konbyen, sa ki expirado, expirado, se sa ke m t ap eseye, sa make pendiente, ann tou kansela li, on desan, sa se yon egzanp m t ap fè. Ok, m kansela li, sa vle di m t achte pou, m t achte yon plan 15 dola, nan premye fwa m t ap achte an, li kite 7, ok. La nou sanse 7, nou sanse nan mwa de septanm, k ap di se an jiyè. Sa vle di depi an jiyè, 3 jiyè, m t achte yon plan 15 dola. Epi, ok, m t achte yon plan 15 dola, epi apre sa m te vin reenvesti ankò, a pwòp kòb pa m, m te envesti yon 30 dola. Ki te 11, uityèm mwa. Sa vle di pou mwa sa la, pou mwa 9 la, sa, septanm la la, nou poko envesti menm. Sa vle di mwen, objektif mwen se envesti a pwòp kòb pa m, epi envesti avèk pwòp benefis nan chak mwa ke m dwe ap fè envestisman pou ke kòb la li menm li kapab ogmante. Sa vle di pou mwa sa la, pou mwa sa nou poko gen pwòp envestisman ki fèt, e gras a benefis ke nou jenere, platfòm nan jenere nou, nou kapab reenvesti benefis sa, san ke m pa, m ka reenvesti 15 dola, san ke m pa bezwen sa kòb pa m pou m, e pa 15 mil pèso pa m pou m al mete, pou m envesti, ok? E se konsa nou kòmanse. La n kapab wè li, ok, sa vle di an di ke si m te deside di, ah, 20 dola sa m gen an, m te envesti 15 dola pou m kòmanse tire ganansya, ganansya, pou m retire li, pou m pa pèdi 15 mil pèso an, m te kapab deside retire l, ok? Epi lòt mwa ankò, lè l ban m 20 ankò, m retire li. Èske nou konprann? Lè l ban m 20 dola ankò, m retire li paske m deside ke retire tout kòb ke an total 45 mil, 45, apeprè, m panse li apeprè yon 45, 46 mil pèso ke m te envesti nan platfòm nan, nan pwòp kòb pa m. E sa pa, non, mwen k ap deside retire kòb sa. Mwen, m p ap deside retire l paske yon 45 mil pèso, yo, li pa, sa se, sa pral depann de moun nan. Pou mwen, sa pa yon kòb ki vo lapèn pou retire. Ok? Paske m poko envesti. Nòmalman, m panse envesti yon 300, 400, 500, 500 dola nan platfòm sa. Nou sèlman la, nou sou 45. E se yon platfòm ke n ap pran tan pou nou kapab konnen li byen, pou nou kapab konnen sa n ap fè an byen, paske tout envestisman gen risk ladan yo. E youn nan fason ou kapab minimize risk lan, se konnen sa w ap fè an byen, konnen platfòm nan, konnen moun k ap fè l lan, konnen pwodui yo, sa an di konnen sektè lan, epi pou ou menm pou kapab fè yon envestisman ki sanse, ki soti w rantab. Ok? E ou kapab soti fè pwofi de li. Ok, la m sanse genyen 20 dola, pa vre? M gen sanse gen 20 dola. M prale dirèkteman nan, m pral achte yon plan. M prale nan compras, ok? Depi ou bezwen achte yon plan, kit ou gen kòb sou platfòm, ou pa gen kòb sou platfòm nan, ou dwe ale nan compras. Lè ou rive nan compras lan, epi ou ale nan realizar pedido. Sa vle di ke m ale nan realizar pedido, m prale la, se pwodui finansye yo, sa se pou Token Way, Token Way, m pa bezwen Token Way. E Token Way la, apati de 25 dola, ou kapab achte youn. Sa vle di ke si m kite kòb sa, m di nan fen mwa la, m te kapab achte yon Token Way a 25 dola. Men m pral achte yon plan win-win ankò, pou m kapab wè l, yon plan win-win ki se apeprè, plan win nan kòmanse apati de 15 dola. Ok? Donk, pran 15 dola oubyen 30 dola, ou kapab achte, envesti, ou kapab achte 2 win-win, ou achte sou yon plan 60 dola, ba w 4 win-win, 100 dola, sa vle di w ap gen 8 win-win ki sanse, w ap sanse gen 8 win-win de pwodui finansye sa apati de 100 dola, ou envesti yon 200 dola, ou ka envesti 400 tou, e jiska X. Men nou menm nou poko rive nan nivo sa yo pou nou envesti gwo kòb sa yo, nou prale dirèkteman nan 15 dola. Ok, 15 dola, sa vle di m ap fè interés compuesto, yo di 30, m pral fè li, m pral di li comprar. Ok, nou fè klik sou li, nou di comprar. La li di m ajoute li nan carrito an. M ap di li ajoute li, li mande m konbyen, kantidad la se yon sèl. M pa bezwen, se yon sèl win-win nan m bezwen. Si m di l 2, n ap wè pri an chanje, kote ke, non, si m di 2, pri ap chanje nan carrito a. Men pou evite ke l ban m twòp detay, n ap rete nan sa, ok? N ale nan yon, nou di l yon sèl la, yon sèl la pou 15 dola, epi nou di l ajoute nan carrito. Otomatikman n ajoute li, nou kapab wè agoch, sa pa agoch non, adwat, nou kapab wè la. Otomatikman ke n ajoute l nan carrito a, nou kapab wè adwat, li di carrito un artículo. Ok, lè m fè klik ladan li, èske lè m fè klik ladan li bon fonksyon? Non. La, li pa yon bouton. Nòmalman, depi w wè l, depi w a souri an, ou gon kote w wè l ba w ti pla men sa, kòmsi w kapab fè klik ladan. Men gen defwa l konn gen fonksyon, gen defwa tou l pa gen. Nan ka sa li menm, li pa gen, se pa yon bouton li ye, nou kite l. Men la, si n bezwen al peye, kounye a nou fin ajoute l nan carro an, pa vre? Nan charro an. E m kwè yo di charrio, charrio an franse. Nan charrio an, epi nou ale dirèkteman nan ir a pagar. Lè n rive la, li ba nou enfòmasyon yo, enfòmasyon ke n te mete yo, li ban m non m, ok, li ban mwen nimewo telefòn ke m te mete an, li mande m kijan m ap peye l, èske se an kripto, èske m ap peye l dirèkteman an kripto, oubyen si se avèk kòb ke m genyen ki avèk kòb m genyen sou platfòm nan. M ap di li kòb ke m genyen sou platfòm nan, puntos, ok, epi lè m di pague utilizando tu saldo disponible, wè li, m ap peye pandan m ap itilize saldo ke m genyen disponib. Saldo disponib, 20 dola 85. M ap di li sèlman pagar ahora. Otomatikman, pedido entregado. Wè li? Pedido entregado, un win-win, 15 dola, sa vle di avèk menm platfòm nan, estati konplè, sa vle di li pa demore anpil tan, sa vle di menm kote w peye an, se pase dirèkteman, se pase rapid, sa se la yo ban mwen enfòmasyon empresa a, ki se empresa envestisman an, ok. Edificio Plaza 2000, calle 50, piso 17, Bellavista, Panamá, ok. Ki bò empresa, epi la yo ban mwen, sa se ban mwen enfòmasyon pa m tou, kòd dèyè l, epi email ke m gen, ke m te kreye kont la. Èske nou wè li? Epi kounye a, lè m ale nan dashboard kounye a, nou pral retounen nan dashboard, nou se se fini. Nou pral wè otomatikman m genyen 5 dola ki disponib. Nou wè li, 5 dola disponib. Epi kounye a, m vin gen yon total de 160 dola ke m envesti. Ok, 60 dola sa, yo gen pou ban mwen an total, retou reenvestisman sa gen pou 124 dola. Nan 124 dola, m gentan jwenn 14 dola ladan. Èske n konprann? M gentan fè 14 dola ladan li. Epi la, m sanse genyen 124 dola an retou. Èske n konprann? Sa e 124 dola an retou yo gen pou ban mwen. Bon, m panse se la, m panse la n ap met yon bout nan videyo sa. N ap kontinye fè plis videyo, plis tutorial pou n kapab konprann kijan stack teknoloji a fonksyone. Epi nou pwochènman nou genyen, m ap travay ansanm avèk, m ap travay ansanm avèk patrosinadò mwen ki se Rafael depi an Ajantin. Nou pwochènman nou gen nan akademi an, non pa nan akademi non, nou gen pou n gen herramientas nan materiales, nou gen pou n genyen, la n kapab wè prezantasyon platfòm nan, ok, depi la nou gen nan Itali, anglè, espanyòl, pòtigè, e byento m ap travay ansanm avèk patrosinadò mwen ki se Rafael, ki gen kontak dirèk ansanm avèk ekip maketing Stack Teknoloji a, ki pral pèmèt ke nou kapab gen prezantasyon an fransè tou, pou moun ki ap fè, ki bezwen fè biznis la, si moun nan Ayiti, li kapab fè li, li kapab jwenn yon prezantasyon an fransè, pou li kapab eksplike platfòm nan, li kapab prezante li san pwoblèm. Bon, ki se, sa nòmalman se materyèl de apoyo, e m panse byento tou n ap gen lang fransè a tou, sa se disponib la. Ok? Tchaw tchaw tout moun, n ap wè nan pwochèn videyo. Bye bye. Juntos hacia el éxito, creando nuestro destino. Ayudar y crecer es nuestro propio camino.